Mezanmi, kote Tifane pase? Anpil nan nou ki t ap grandi avèk mizik Tifane oswa ki t ap gade emèjans atis la poze kesyon sila. Pou moun ki bliye yo, Tifane nan ane 2000 yo se te sa a. Bèl, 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 bèl mou anndan w s on bèl, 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 bèl mou, oh, oh, oh. Osinon tou, se te sa a. Li dous otan lanmè, li fè m, li fè m fè kòlè. Dèfwa mwen pa dòmi, dèfwa mwen santi m byen. Se kòmsi lanmou se vis mwen, vis mwen, ah, ah. Kòmsi lanmou se vis mwen. Se rete nou rete, nou pa tande nouvèl Tifane, nou pa tande chante Tifane. Sa k pase menm? Ebyen jodi a, sou chanèl sa, nou pral mennen yon ankèt dijital pou n gade kisa atis la devni. Ret branche pou w ka konn plis. Byenvini sou chanèl sa, Dekouvri 509. Jodi a nou pral dekouvri egzakteman kisa Tifane vin ye, kisa l devni, kisa k fè n pa tande atis la, èske l la toujou, èske l nan etchenmay la toujou, èske l toujou gen yon vi d'atis? Ebyen nou pral wè sa ansanm. Ret branche. E si w renmen travay la, abòne ak chanèl la. Ba nou yon grenn like e sitou pa bliye pataje, l ap itil lòt moun. Yes! Tifane, vrè non li se Stéphanie Séjour. Se te dabò yon fanm ki fèt nan dat 18 janvye 1981 nan vil Pòtoprens. Li esplike ke nan anfans li, li te yon fi a papa. Selon rechèch nou fè, ta sanble Tifane fèt nan yon fanmi klas mwayèn. Antouka, lè li te piti, papa li te konn ankouraje li konsome plizyè jan mizikal, tankou reggae, soul, djaz e byen antandi, li te konn tande mizik lakay yo, tankou konpa, rasin, elatriye. Se konsa, depi nan jèn laj li, Stéphanie Séjour alyas Tifane t ap benyen nan mizik. Atis la ta pral anrejistre premye chante ofisyèl li an 2005, e se te lane sa tou li ta pral lanse karyè li. Tit chante sa se te Se Kòmsi. Mizik sa ta pral vin yon it. Se nan anbyans sa Tifane ta pral sòti premye albòm li an 2006. Albòm sila te rele Anprent. Sou albòm sa, te gen yon seri mizik ki te fè siksè tankou, Se Kòmsi, Bèl Moun ke nou te jwenn vwa Stanley Georges sou li, Sekrè a ke nou te jwenn vwa Eric Charles sou li, Eric Charles Mizik Mizik. Epi tou, te gen remix mizik Se Kòmsi a, ki te fèt an featuring avèk Belo. Ak albòm sila, Tifane te resevwa yon seri de rekonpans tankou, Pri Ticket d'Or 2006 nan mizik an foli, ak pri Honneur et Mérite 2007 ke òganizasyon World Vision Haiti t ap bay. Jiskaprezan, nou fè yon ti rale sou kòmansman karyè Tifane, men nou poko reponn kesyon an, kote Tifane pase? Talè, o o. Ban m esplike n sa k pral mennen nou vin pa tande atis la ankò. Yon fè ki te enpòtan nan lavi Tifane, sèke li te rankontre yon ti jèn jan ke yo te rele Gareth Antoine. Misye se te yon mizisyen tou, menm jan ak Tifane. Sou 6 mwa, yo fiyanse, sou 6 mwa apre fiyansay la, yo marye. Maryaj la fèt an 2011. Men, atis la pa t kanpe sou karyè mizik li. An 2012, li pral soti yon dezyèm albòm ki te rele Sou Lapo, ki te gen mizik Sou Lapo, ki se mizik eponim albòm nan, avèk mizik Vin Montre m, ki te videoklipe an 2010. An pasan, n ap remake Steve J. Bryan nan videyo Vin Montre m nan. Pa bliye, m di nou ke atis la te marye ak Gareth Antoine an 2011. Selon yon konfesyon ke l te fè nan jounal Loop Haiti, misye te di ke li te konn santi yon ti jan deranje lè moun ap pale de fòm kò, fòm dèyè, fòm hanch madanm li, sètadi atis la, nan figi l, dèfwa yo pa menm konn si se te fiyanse l li te ye. Gen de lè tou, misye konn poste ak madanm li byen pwòp, epi yon moun sot kote l soti, l annik rale bra fi a nan men misye pou l al fè foto. Lè w byen gade, sa te parèt tankou mank de respè. E, bon, e pa tout moun k ap dakò l, men misye konnen, sa atis li marye. L oblije jwe jwèt la. Men, jwè a di li te reziyen li, men sa pa t fè l plezi menm. Tifane pral mete yon poz nan karyè li apre sòti dezyèm albòm li an, pou li konsakre li ak vi fanmi li, kidonk, mari li, Gareth Antoine, epi 2 timoun yo te genyen yo. Kidonk, vè zòn 2013, 2014 yo, nou vin kòmanse pa twò tande atis la ankò. 2015, anyen. 2016, anyen. 2017, anyen menm. Atis la silans epi li disparèt. Epi, an 2018, li reparèt tou fe tou flam nan etchenmay la. Oh non, malerezman, se pa konsa sa te pase. Oh, gad lavi. An 2018, li reparèt. Yo toufe l. Yo toufe tout flanm li nan etchenmay la. Paske selon sa l di, lè l te tounen an, pyès pwodiktè ni pwomotè pa t dakò kolabore ni travay avè l. Kidonk, atis la pa t jwenn pwomosyon. E li di ke sa te choke li. Finalman, an 2023, avèk pèseverans, atis la te jwenn kontra, swa fèt prive, swa festival, sitou nan dyaspora a. Yeah. Atis la di li toujou angaje li nan monn mizikal la. Men, nou te ka plis klase Tifane nan kad sèn mizisyen ak mizisyèn altènatif yo. Li pa fè it, menm jan sa te ye nan dezyèm mitan ane 2000 yo. Men, li sanble resikle tèt li nan enfliyans sou rezo sosyal yo. An efè, atis la gen plis ke 200 000 moun k ap swiv li sou Instagram. Donk, an rezime, se poutèt sa nou pa remake atis la ankò sou sèn nan, au devant de la scène. Se paske l te kite, li te fè yon poz sou karyè li pou l t al okipe l de vi familyal li. E lè l deside relanse karyè a, li pa t jwenn opòtinite a. Donk, nan moman la, Tifane plis yon ti jan underground. So, se plis pou sware prive. Ou ka plis konsidere Tifane tankou yon atis altènatif. Li pa nan mouvman etchenmay mainstream nan, vrèman. Ok. Men kanmenm, nou swete atis la bon kouraj epi bon siksè. Nou swete l bon lawout. Epi ou menm, ou konn sa pou fè deja. Se abòne w a chanèl la, like videyo a, epi pataje videyo nou. Epi ret branche paske pral gen anpil bèl bagay m pral pote pou nou. Yeah, ekip la ap travay. Stay tuned.